jan l ye a. Widi, ok, Widi, ok. Èske se sa ou te konn di? Bay pawòl la jan l ye a. Lè w rive nan kòt la, ou di jij la e 800 dola sèlman m ba ou depi lè kay sa fèt. Pandansetan, tout moun ki te konn ap gade nou, ou menm ankò te konn ap temwaye jan m te yon bon papa. E pa kounya pou ap vin fè dis, vin fè dat. Moun ou fè moun ap pale de rezidans, w ap di ou te konn dis, ou te konn dat. Men m mete w klè, lè ti pyès mwen vini m di w konsa, so ou fè m gen rankin paske ou pa ka kite m gen ti pyès. Pandan nou gen toutan sa renmen ou se sitizen amerikèn antanke mari w. E sa m te konn di. Lè w ap pale, lè w ap pale, pale yon jan pou moun yo konprann, pou yo pa di ou di son bèt. Ou di son dyab. Di ou di yes, ou di son bon gason, ou te konn mete m deyò kounye a si m al fè tenten, se ou k koz. Lè m te nan fwaye avè w, m pa t gen. Fanm ki te konn rele w, m pa t konn dòmi deyò, m pa t gen moun ki te konn ap ba w pwoblèm. Fò w di yo sa, fò w di sa yo tou. E pa kounya, e pa kounya pou w ap vin pran pòz, w ap di ou di dis, ou di dat, ou di sesi, ou di sesa. Bon. Alright. So, live lan dejenere. M twouve ke live lan te ka pi bon prive. M di sa plizyè fwa deja la. Men, pa gen, pa gen, padon wi baz. Non, m konprann ou baz. M konprann emosyon an. E pa de kesyon, ou wè gen de bagay k ap travèse w men. Lè m fè silans, gen moun ki panse kòmsi m s on bèt, m s on, m s on, m s on, pou wè, m poko janm gon moun ki rekonèt mwen. Ou wè si w al ak yo mande pou mwen, y ap di w kiyès ou. Li pale, kounye a la bagay, but, yo, Li pa oblije jis an verite, men, an verite, an verite, moun yo, tout moun k ap gade live la, like, nou konnen m pa, m s on moun ki, nou konnen m te fè l deja sou YouTube, m t ap di moun yo kite sa bagay, m pa renmen pale anpil la, m pa renmen divizyon an, mwen m plis renmen, m ta renmen, se tèt ansanm nan m ta vle, si pou yo gen yon timoun ansanm, moun sa yo ansanm pou lontan, bagay, but sa nou wè k fèt la guys, pa pran l nan yon lòt sans, oubyen pa bagay, paske se, mwen, moun yo te, se te, se, moun yo te gen, te anvi eksprime yo. Yes. Youn, len te anvi eksprime yo, but wi te eksprime l, Katy, m konnen Katy vle eksploze la, paske li anvi eksprime l tou. Yeah. But, èske m ka pran Katy menm? Li pa yon pwoblèm pou pran Katy. E jis, Widy ap jis chita pou l tande egzakteman sa Katy gen pou l di, epi live lan fini la. Nou pa bezwen pyès kòmantè ankò. Widy, nou tande tout sa Widy di. Nou silans, Widy pale, emosyon fèt, Widy kriye la devan nou la. So, emosyon fèt, nou kite Widy pale. So now, si Katy pale, li pa yon pwoblèm. Nou pa gen anyen nou ka fè la. Katy pale, Katy eskize sa l gen pou l di, and then that's it. Si gon bagay k ap fèt plis ke sa, li fèt an prive, silvouplè. Si pa gon bagay k ap fèt, nenpòt sa k ap fèt aprè sa, li fèt an prive. Men Katy pale, pa gen pyès pwoblèm nan sa. That's it. Bon, mwen menm, m p ap rete. Non monchè, e, wè la, wè la bwòdè nèt. Pou kòm, I don't know, yo di m yon bagay, m pa konnen. But m pa t vle. It's okay. It's okay. Nou se granmoun nou ye, nou, medam yo gen anpil tan, mesye dam yo gen anpil tan nan relasyon, men 12 an? 12 an pa yon jwèt baz. Sa misye di yon bagay talè, misye, Widy sot di yon bagay talè m pa renmen. Kòman bagay di la m pa renmen, but m kite l eksprime l. Konprann? 12 an relasyon pa gen moun nan pa t kè pou ou. 12 an relasyon pa yon bagay ki, konprann? Gen lanmou, jis gon yon ti erè k fèt. M pa di pa t kè non baz. Alright, so, M pa konn di pa kè non. Ann tande. Very good. Ok, pitit mwen, poko. Alo? Yeah, alo? Samy, anvan m kòmanse, m ap di w ke m pa kontan. M pa kontan menm, menm, menm sa w fè m nan la. Paske mwen monte sou TikTok lan, mwen monte nan live lan, otomatikman, ou wè mwen, ou rele mwen. Epi, m ap pede di w rele m, ou just kite Widy ap pale, epi tout moun yo menm ap salange m paske Widy, Non! Non, poko, pa pale Samy. Paske se sa w fè m voye demand nan ba ou anpil fwa, ou wè l, ou deside pa pran li. Ok. Ban m di w, makomè, m tande, m wè moun yo ap di m pran Katie. Ou konnen lè w ale a, ou wè m poko, gade m poko janm klike menm pou m al pou m al nan demand yo. Ok. Se, okontrè, o. Ok, alright. So se sa m t ap di w paske se yon moun ki konsa, men mwen menm, m kare paske m wè, paske lè yon moun ap pale avèk, m konn konsa tou. Ok, se jan Widy sot pale la. Se o, premyèman, sa m ap di moun yo. 1, m gen Kaïsa. 2, menm ke w wè m toujou monte sou entènèt la, m ka, nou ka wè m ap kriye. Men nou p ap janm wè vrèman m konn ap mete dip kisa ki ap pase mwen menm avèk Widy. E si nou di, si wè nou konn wè l voye prèv la pou mwen. Menm ke Widy ap di konsa, oh wi ou konn fè, ou konn fè sesi, manti. Li pa ka pwouve sa paske m pa janm vrèman konn di sou entènèt la kisa ki konn ap pase vrèman. Ok? So, ki bò pou m kòmanse la? An nou, ou vle m pale, ban m pale de rezidans lan. Widy, mwen pa full, ou mèt reponn wi ou pa non chak sa m pral di. Èske m pa t full rezidans pou ou? Èske m, èske m pa full rezidans pou ou, Widy? Ou te, ou full, ou te full papye mwen lè, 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 lè ou te mete m deyò, lè. Widy, Widy, come on. Ah, men, ou poze m yon kesyon, ban m reponn ou non. Èske m pa di w, èske m pa di w wi? Te fè moun pa Se ke M di w wi, tande, ou pa t ban m, ok, m pa, ey, m pa kriye pou papye, dayè, m pa kriye pou papye, dayè, dayè, dayè ou pa Ok, ale non. Mwen menm avèk Widy, nou marye an 2017. Mwen pa. Ki ban m kounye lè konsa? Widy, oh Widy, Widy, ou tèlman, Widy, konsa? Widy, ou fè m fin pale, fin pale. Ok, fin, ou fè m wont, paske tout sa m ap di la ou konnen se vre. Ou wè sè w, sè w, manman w, tout moun fanmi w konnen. Mwen full papye pou Widy depi an 2018. Guys, imigrasyon ekri nou. Jis kounye ou konn ki bò papye, ou konn ki bò bagay Widy ye nan e anbasad Ayiti yo pa janm, m pa konnen si se si se Bondye ki fè sa. Men Widy yo pa rele l fè. Widy. Paske, paske, m ap di w sa fè Bondye k fè l wi, paske, tande non, a men, ban m, ban m, ban m jis fon ti, ban m jis fon ti ouvè sa w di a. E se Bondye k fè l, paske, paske lè w te mete m deyò a, lè m te rele avoka dèyè do m, m te di avoka, èske m ka full papye a dèyè do madanm nan? Ou te, avoka di m si w pa siyen papye a, li p ap ka fè l. Lè m, lè m vin lakay ou avèk papye a pou siyen, ou te di m non. Kisa? Fin pale. Fò m, fò, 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 fò kite m di sa yo. Widy, kite m pale. An 2018, wi nou tande? An 2018, mwen full rezidans. Ou wè Widy li manipile m avèk nan bagay rezidans la, e pa kòmsi l ap pede di m ba l papye non. Men l toujou ap fè m santi ke kòmsi se mwen k pa t vle ba l papye alòske l konnen m pa imigrasyon. M pa imigrasyon mezanmi. Ou wè m konn ekri, ou wè si m ta poste 2 dènye mesaj m voye bay imigrasyon, mwen di imigrasyon konsa, mwen te, mwen depressed. Mwen menm avèk mari m nou toujou gen kont e m santi sa k fè nou gen kont se paske l poko ka jwenn papye. Mwen pede ekri imigrasyon. E Ruthie pa t janm fè efò a. Se mwen menm. Se kòmsi se kòmsi se mwen menm. Ruthie, Ruthie stop. Ban mwen, ban mwen ti kòm pou ka pale. Depi m ale. Depi Ruthie ale, m ale tou. Ah, ou wè, gade. Ou wè la, oh, ok. Non, konnya la, Widy te, ou te, ou te fè l, Widy te fè l. So, konnya, l ap vin parèt, l ap vin pa, konnya la, ou wè menm moun ki te, ki te pou ou yo, and then, ki te, ki te kont ou yo, yo pral, se yo menm ki pral pou ou la. Pase, ban m di w. Tande, non, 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 kite m pale, Samy, ok, m ap pale. Ok? Wi. Wi, mwen full papye, mwen gen prèv. Ou wè jis kounye si m ta pran screenshot computer a pandan m login, y ap wè yo di konsa, case receive, interview. Nan Pòtoprens, yo just ap tann dat lan. Widy monte sou entènèt, li fè konprann ke m pa t janm full papye. Ou wè mwen menm, ou wè lè yo mande, ou wè mwen menm Katy, m pral ban nou sèl ti bagay. E, e sa k fè m te vle Widy nan live lan la pou moun yo wè figi l. Lè imigrasyon ekri, voye mande prèv. Nan menm epòk sa, Widy te plase avèk pwostitiye a. Mwen mache resevwa, mwen mache fè moun ekri lèt. Mwen pran tout prèv. Ki fanm anba live la ki t ap fè sa? An 2020, mwen pran tout prèv. Pandan Widy, m konnen l plase avèk yon lòt fanm ki se yon pwostitiye, m voye tout prèv nan imigrasyon. Kounya pou Widy vle fè m parèt mal tankou m pa t vle ba l rezidans. Widy pale ke m mete l nan child support. Widy konnen se pa vre. Mwen devan jij la, mwen di jij la konsa, mwen pa vle bay Widy child support. Li di konsa, it is not up to you. It is not up to your husband. The law of Florida. Requires that. Mwen di jij lan 3 fwa mwen pa vle mete Widy nan child support. Epi Widy di m mete l nan child support. Widy di konsa ke m pa vle l pale avèk Kaïsa. Kaïsa gen yon ti laptop. Avèk Widy. Widy antanke mwen menm ki manman pitit li, ou wè Widy, Widy bloke m sou tout, li bloke m sou telefòn li. Samy, gade si w ka pran Widy, paske. Eske, lè ban gade si mande demann pase. Tande, epi tou moun yo k ap pale a, ou wè m pa kyè la. M wè moun yo ap di konsa, oh wi, e, oh wi, kòmsi like, ok, sa wait, mommy. Oh wi, èske entènèt la bagay. Shit. Moun yo pa ka entènèt la pa. Tande, moun yo pa ka konprann si se rezèv m ap fè. Dènye bagay ki touye Koukou, ki fè mwen menm avèk Widy kite la, guys. Oh Lord. Moun sa yo just crazy. Dènye bagay ki fè m, dènye bagay ki fè mwen menm avèk kite, Widy kite la. Mwen wè ke mari m nan yon relasyon 1 an et demi sou mwen. Mwen wè foto. Mwen wè videyo. M gen tout bagay yo sou telefòn mwen. M kriye lè m al konfwonte mari m, li fè m konnen, so what? So what? Epi ou konnen kisa, m pral di w sèl ti bagay. M pral di w sèl ti bagay pou m fini. Lè m di ok mari m, m di ok ban m kle, anben ok ban m kle kay lan, paske m pa santi m bagay. Ou konn kote l ale? Li ale kay fanm nan. Li plase sou mwen. Eske. Samy, e ou ki fini l? Moun sa yo, sa moun sa yo pa ka konprann, se ke tout bagay sa yo pase ap. I'm just done. Yeah, I'm up to you. N ap fini la. Ok? Non, ban m, yeah, oh, san dekoupe ou men. Avan tou, ban m di w. Nan, moun ap di m bagay, m pa ka fè l konsa. Pase nou pa, m pa, Kati, onètman, m pa t ale nan bagay lan. Lè w wè ou fèmen, bon, m panse, lè ou di w ale, m panse se ou just ale volontèman, ou just ale, epi ou pa bagay. So, lè moun y ap di pou m pran w, ou konnen moun yo renmen zen. Moun y ap di pou m pran w, m panse ou pa, m pa menm gade, m pa t gade si w te request mwen. So, m panse moun yo vle m pran w pou fè zen mache. So, m vin di kèt, lè youn ale, se yo menm menm k ap di, e fè youn moun yo, yon moun ale kite youn. So, kounye a, lè w ale, m di, ok, m a kite Widy pou pale a tou fini. So, lè w wè se bagay, se kounye a m t ay gade request m wè vrèman ou te bagay mwen ki, m epi m pran w. Ou wè, menm se menm sa y ap di la kounye a la. Ou wè kounye a y ap di m, oh, pran Widy, men Widy rele. Non. Pase moun yo bezwen bagay pou yo pale. Yo bezwen bagay pou yo pale. Se sa k fè m pa bagay. O, ou de, ban m di w, m pa pral ba w, m pa pral nan try pou m blofe oubyen pou m bagay. M pa t menm, m te vle pou nou pale, but lè m di w pale, tankou wè nou t ap fè l la, jan nou t ap fè nan kòmansman, se konsa m te vle pou n t ap ranse trip. So, m pa t vle pou l fini konsa. M pa t vle pou l fini konsa. E kwè m si w vle, se pa sa m ta vle. E sa pral vle vrèman fè m bagay paske m te toujou vle pou n viv. M toujou vle pou n viv. Pou n bay, sitou pou ti pitit la. T ap bèl, man. T ap vrèman bèl. Nou ka toujou fè l. M ta renmen nou fè yon bagay konsa an prive, antre nou kat lan, whatever. Aprè live sa oubyen yon lòt jou. Misye, paske misye ta mete yon bèl avni, baz. M pa ba w manti. M te tèlman renmen Katie, like, bebe, yon manman cheri. Yo, moun sa yo te tèlman bagay, man. Te gon lanmou. 12 an ansanm pa 12 jou, patnè. It's crazy. Moun yo te konekte ak moun sa yo anpil. Moun yo te konekte ak moun sa yo anpil. Bay, bon, ban m di w. Si moun, si yo, bon, ke jan y ap pale la, jan y ap pale la, brother, depi te gen chita, yo, kòmsi chita ansanm, kòm Katie di l al nan terapi, l al bagay. Bon, si te gen, depi te gen bon antant, brother, t ap gen yon solisyon. T ap gen yon solisyon. Solisyon an la, e jis emosyon. Mwen sa m reyalize, e lè yo gen kont, yo pa konn kijan pou yo jere kont lan. Ki fè l al pi lwen. Se sa, non, youn pa ka, kòmsi like, cheri m sorry. Ok baby, ann pa bagay. But, men nan sorry a, nan sorry a fòk bagay la pa repete. Si bagay la, si pandan m di sorry pou menm bagay la epi repete ankò, se ke m pa t mean li. But, men fòk gon sorry. Fòk gen, bon, m pa mwen, si se pou m sove relasyon an, si se fi a, si se fi a k vle jwe wòl la, m ap ok. On sèl bagay, m ap, li dwe konnen ke m gason. But, si se sa w vle bagay, m pa gen pwoblèm. But, pase, on relasyon ou pati pou tout tan sa, ou gen yon pitit menm, ou fin fè tout sakrifis sa yo, epi se konsa w pral pèdi relasyon an? Samy, ou pa di Widy ap mande manda ou? Hein? Ou pa di ou wè Widy la? Pran Widy. Ban m gade. Ok, si mwen la, si mwen la, ou pran li? Non. Nou te gen kondisyon, n ap rele Katie pou Katie pale bò pa l lan, pou nou te fini sa. Paske ou pa vle back and forth kounya, paske yo gentan pale, nou ka pale apre. Mezanmi! Li yon ti jan, m ka konprann nou te bezwen degaje lespri nou. Nou ka fè l prive, you know what I'm saying? Nou ka fè rès bagay la prive, men l ap vrèman bèl prive. Oh, yeah. Nou mèt kwè m, nou mèt kwè m gen anpil bagay akoz de pitit mwen m pa di nan live lan. So, m just.